tout pale m pale la kounye a, tout moun pastè Gregorio pral kontan. Tout sa m di yo la, paske lavantaj yo. E m pral di yo bagay la ki pral met dlo sou dife yo. Ki pral lage dlo sou dife yo. Evèk Gregory Toussaint, se pa yon grad ke l pran. Se pa yon pwomosyon ke l pran. Evèk Gregory Toussaint, se degrade l degrade. Espirityèlman, se degrade Evèk Gregory Toussaint degrade. Yo degrade l, yo retwograde l, yo diminye l espirityèlman. Paske, sur le plan espirityèl, nan kesyon ministè, ministè pastè a li pi gran ke ministè evèk la. Se pastè ki nome evèk. Dayè, evèk la li pa yon don. Evèk li se yon fonksyon, menm jan avèk dyak. Dyak pa yon don, dyak se yon fonksyon. Evèk pa yon don, evèk se yon fonksyon ke l ye. Donk, lè yon nèg te pastè, epi yon lòt nèg se yon jis ogana, peye plizyè kous avyon, mete yon gwo wòb sou li, kenbe yon gwo kòn nan kou l, nan men l, mete yon gwo wòb sou li, li vide lwil epi l di li ba w yon grad, poutan tout lajan sa depanse pou vin degrade Pastè Grégory Toussaint. Parce que le pasteur, il est plus grand que l'évêque. Se pastè ki chwazi evèk. Se kòmsi m ta di w, m nan dimansyon apot, epi yon nèg sot ann Afrik, a yon kòn nan men l, yon wòb sou li, yon gwo bag nan men l, epi l vin vide lwil sou tèt mwen. Pou l di l konsakre m kòm evèk. Li desann mwen ba nèt wi. Li degrade m wi. Nan kesyon don, nan kesyon ministè, ministè ki pi gran nan Bib la se apot li ye. Jezikri di, il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, comme évangélistes, comme pasteurs et docteurs. Evèk la pa ladan l. Evèk la pa nan lis 5 don ministeryèl yo. Je le répète, mwen di evèk li pa nan lis 5 don ministeryèl yo. Evèk li pa yon don, evèk li se yon fonksyon. E mo achevèk la, li pa ekri ditou dan la Bib. Se yon mo, donk nèg yo vin avè l, donk pou e fè afè yo. Men, syèl la pa rekonèt mo achevèk la. Donk, tèm sa a nou plis jwenn li dan le sistèm katolik, mo achevèk. Men sa li pa ekri nil pa dan la Bib. Èske sa la? Amen. Donk, n ap kontinye. Kounye a la nou pral nan bag la. Bag la bay anpil pwoblèm. Bag avèk yon pyè, yon pyè wouj oubyen yon pyè nwa. Donk nan kilti nou antanke Ayisyen, yon moun pa ka oze l antanke pastè pou mete yon bag a pyè nwa, pyè ble, pyè wouj. Daprè kilti nou ann Ayiti, depi w mete yon bag avèk pyè ble, pyè nwa, pyè wouj, ou s on mason. Ou s on masonlòj. M pa konn nan ki degre, men ou s on masonlòj. Ay chak koulè yo gon degre. Ble a gon degre, nwa a gon degre, wouj la, li gon degre. E kilti ayisyèn li diferan de kilti afrikèn. Gen sinifikasyon nou bay yon bagay, yon senbòl, ann Ayiti, yo gen dwa ba l yon lòt sinifikasyon ann Afrik paske nou pa wè senbòl yo menm jan. M pa abilite, m pa kalifye pou m konnen si bag ki nan men achevèk William Nicolas si se yon bag masonlòj ke l ye. Si se te yon pastè ayisyen, san reflechi m t ap di bag la se yon bag masonlòj. Paske kilti ayisyèn nan, yo met bag pyè wouj, pyè ble, pyè nwa, e mason ye. Men pou kilti afrikèn nan, bag la, li kapab genyen plizyè siyifikasyon. Pyè la. Oke? Donk, sèl moun ki abilite pou di bag ki nan men l la, èske se yon bag, se yon grad li pran nan mason, se yon degre li pran nan mason, oubyen èske se yon e pa rapò avèk yon etid ke l fè, donk yo mete bag sa nan dwèt li, se sèlman e pastè a ki se William Nicolas. M t ap gade yon seremoni dòdinasyon ke l ap fè nan legliz li, li t ap konsakre dè zevèk, mwen wè chak moun li konsakre li mete yon bag pou distenge yo, li mete yon bag nan dwèt yo. Ok donk sa e m pa ka di m pa ka di e bag ki nan dwèt achevèk la si se yon bag masonlòj li ye m p ap riske pou m di sa paske li pa de menm kilti je suis haïtien li menm li se Gana gananéen m pa konn m pa konn kilti e kilti peyi l la byen. M pa konn kòman yo wè kesyon sa a. Èske se la? Men, yon pastè ayisyen, ou pa ka pran chans ou mete l. Oke? Donk, depi w mete l, ou se yon mason, yon masonlòj. Èske se la? Pou kesyon bag la, pou mwen, li rete yon pwen dentèwogasyon. Mesye a kenbe yon epe. Epi l genyen, epe a genyen yon bagay, yon, sa, yon siy, e siy sa li sou drapo, li se senbòl nan drapo Izrayèl. M ap pale de siy nan dabò. E siy sa, anpil moun kalifye kòm siy masonlòj, li pa fòseman siy masonlòj. Siy sa an Izrayèl yo rele l, li, alò li nan drapo, si w ale nan drapo izrayelit la, w ap wè senbòl la ladan. Menm jan nan drapo pa nou, nou gen senbòl e palmis. Men nan drapo Izrayèl, w ap wè senbòl siy sa. Ou pa ka fè l pou mwen, Jack Jerome? Oh, enjenyè yo pa ka trase l, fè l de pou mwen. Fè de pou mwen. Fè youn senp, fè youn avèk je. Avèk je anndan l. Sa ki nan drapo Izrayèl la, yo rele l etwal de David. Oke? Donk, siy sa l pa gen anyen de move ladan l. Donk, siy sa, masonlòj yo tou, yo itilize l. Oke? Yo itilize l. Men nan siy pa masonlòj la, w ap wè yo mete yon je anndan l. Nan sa ke m te wè nan epe ki nan epe achevèk la, m wè se li senp, se siy menm jan avèk siy ki nan drapo pèp Izrayèl la. Lòt bagay ankò, epe a. Epe a se yon senbòl li ye. Pa bliye, pèp jwif sèvi avèk senbòl anpil. E tout pastè ki vwayaje k al ann Izrayèl, yo sèvi, yo rekipere kilti jwif la, yo sèvi avèk senbòl anpil. E Bib la pa gen okenn pwoblèm avèk sa pou sèvi kòm senbòl. Hein? Donk, Bib la pale anpil de lepe. Oke? Epe a se yon bagay espirityèl li ye. Men si w gen yon epe lakay ou, li pa move. Yon senbòl, ou materyalize l. Epe a se yon siy de batay, se yon siy moun ki nan batay, moun ki nan konba, moun k ap goumen. Hein? Moun k ap goumen. Èske se la? Menm si m al, si m vwayaje, m al yon kote m jwenn yon epe, m kache l, m mete l nan tèt kabann mwen. Kòm yon senbòl. Paske se yon konbatan m ye, yon sòlda m ye. M nan batay. Hein? Nan masonlòj pou sa? M gentan dyab pou sa? Poutan tout Bib la pale de epe. M ka gon epe nan tèt kabann mwen, kòm yon sòlda k nan batay. Kòm yon senbòl. Èske se la? Donk sa pa gen anyen de move ki move ladan l. Se yon senp senbòl. Plizyè vèsè pale de epe. Menm jan yon moun ka gon bout baton dèyè kabann ou, e m ka gon epe. E epe sa ou ka sezi wè. Donk, lè m ap atake dyab, m ka pa menm tire epe a, men epe a ap fè dega. Je ne suis pas un homme charnel, je ne suis pas un simple religieux. Ok? Je ne suis pas un pasteur traditionnel, un apôtre traditionnel. Le Seigneur rele m pou m preche yon mesaj espesyal pou li, pou m korije sa ki dwe korije. Je ne suis pas un extrémiste. M pa repete sa m tande relijye ap repete. Mwen repete, m pale sa m konnen. Donk, antanke apot, selon dimansyon m, selon nivo m. Si m konn anpil bagay de masonloj nan liv, m fè rechèch, e m li anpil. M evolye dans le monde spirituel pur lan, dans le monde spirituel de Dieu, ki pi wo pase ti masonloj, ki pi wo pase ti ougan, etc. Mwen analize òdinasyon an avèk yon zye espirityèl. Nou wè, m pa pale menm jan tout moun ap pale, ap voye monte, moun ki kont, moun ki pou, non. M pa nenpòt, m pa moun kou, mwen vin pote yon presizyon. M vin fè limyè pou pèp Bondye a ki nan konfizyon. Lòt bagay ankò, alò m pale de epe a, mwen di epe a pa gen anyen de move ladan. M jou m al yon kote, m vwayaje, m jwenn yon epe, m ap achte l met nan tèt kabann mwen. On militè m ye, on sòlda m ye. Ki gwo pwoblèm ke m genyen avèk òdinasyon? Ki pwoblèm ki fè m di òdinasyon an pa bon? Ki rezon ki fè mwen di òdinasyon an pa bon? E pa senbòl yo ki pa bon non. Tout senbòl yo nan òdinasyon an tout bon. Kòn nan bon, lwil la bon, hein? Wòb la bon, kisa ankò? E, non, pa t gen epe non. Epe a, e aprè ou vin avè l wi. Hein? Wòb la bon, kòn nan bon, lwil la bon, mo evèk la li ekri nan Bib, tout bon. La m pa opine sou li. M pa konn ki rezon k fè l la. Priyè k t ap fèt yo, e bon priyè yo ye. Deklarasyon yo, bon deklarasyon. Kounye a, sa k pa bon, sa k fè donk, sa k fè òdinasyon an, Bondye pa konnen l. E piske gon lwa ki di, la nature est en horreur, est en horreur du vide. Depi Bondye pa resevwa yon bagay, dyab la rekipere l. Èske se la? Depi Bondye pa resevwa yon bagay, sa dyab fè? Dyab la rekipere l. Sa k fè Bondye pa rekonèt òdinasyon evèk Grégory Toussaint? Nimewo 1, moun ki te vin ba l òdinasyon an, moun nan pa konvèti. Moun ki te vin ba l konsekrasyon an, moun nan pa konvè. Ann pa reponn mwen. Li pa konvèti. Achevèk William Nicolas se yon pechadò li ye. Achevèk William Nicolas, jan m di, se yon pechadò li ye, se yon moun k ap viv nan adiltè. Paske enfòmasyon ke m gen de bòn sous, achevèk la al marye plizyè fwa. E madanm, premye madanm li yo la. Se yon adilteryen ki te vin konsakre. Ann pa reponn mwen legliz la. Pastè Grégory, alò ki te vin degrade Pastè Grégory Toussaint. Dezyèmman, dezyèm bagay ki fè ke Bondye pa konn konsekrasyon an, Grégory Toussaint pa konvèti. Grégory Toussaint se yon chite li ye. Di evèk Grégory Toussaint li pa konvèti, se yon nèg ki chite. M pa di sa kòm moun ki gen pwoblèm avè l, antanke moun, antanke frè ayisyen, m toujou lapriyè pou li, pou Bondye fè l reprann plas li nan levanjil. M di Grégory Toussaint se yon bon enstriman, yon nèg ki konn pale, ki byen edike, ki byen fòme, nèg la pale plizyè lang, li gen bon diksyon, bòn diksyon, hein, li trè elokan, li se yon enfliyansè, li kab enfliyanse moun byen. M di Bondye, fè l retounen nan plas li non. Ou bezwen konnen si Grégory Toussaint chite, al li premye liv li te ekri konsènan dezabiye Jezabèl. Se lè sa a, Pastè Grégory Toussaint te yon òm de Dye lè l t ap dezabiye Jezabèl. Men kounye a, menm pastè sa a ki t ap dezabiye Jezabèl, se li menm k ap abiye Jezabèl. Ou la, tout bagay li te retire yo, Pastè Grégory te retire zanno sou Zanabèl, li repran zanno al mete l. Pastè Grégory te retire fo cheve sou Zanabèl, li repran fo cheve al mete l. Pastè Grégory te retire wouj a lèv sou Jezabèl, li repran l, li mete l. Grégory te retire chèn, li repran l, mete l. Li te retire fo zong, li repran l, li mete l. Li te retire pantalon. Tout sa Grégory Toussaint te retire sou Jezabèl, kounye a la, se li menm k ap abiye Jezabèl. Nan pwen ke lè w gade tanp, gwo tabènak ke l gen Miami an, lè w gade tabènak la depi di wo de la chè jiskaske w rive nan asanble a, ou wè tout moun yo, yo abiye an Jezabèl.